E jodi an la, ou sou Pep News. Nòmalman, ou te nan yon gwo bout aktivite ki menm se de kòd. Nou konnen jan sitiyasyon ye nan peyi an. Kisa sa di w jodi an la? Ou se youn nan ra atis ki ap pèfòme an Ayiti. M di l toutan, Ayiti se lakay mwen. Ayiti se li ki, se la m fèt. M ap viv yon lòt kote, men m rete Ayisyen. M di l, m ap redi l ankò. Nou fè Zénith de Paris. Nou fè La Palooza Arena. Nou fè Palais des Sports an Gwadloup. Nou fè Roadrunner nan Boston. Nou fè pakèt gran sal. Men si Ayiti pa t ban n lanmou sa, djaz sa pa t ap egziste. Djaz sa pa t ap la. Donk, mwen menm a tout ekip sa, nou chwazi pou nou kenbe angajman nou devan pèp sa ki toujou ban nou lanmou. Donk, depi yo rele nou, n ap toujou la, n ap toujou reponn prezan, n ap toujou reponn a envitasyon. Se pou peyi a, nou konnen gen anpil ensètitid, anpil enkyetid, men nou menm, se yon kontra nou gen, kontra nou ak fanatik yo, nou pa ka vire do sou yo. Nan kèlke zè, nou pral gen yon ane tou nèf, 2025. Kòman Arly, kòman Nu Look li menm wè ane 2025 la? Bon, kote pwodiksyon n ap travay, se pou nou menm. Men kote peyi, nou swete yon ti moso lespwa pou peyi sa. Nou swete ke peyi sa, finalman, se Letènèl, paske m pa menm ka pale de ni gouvènman, pèsonn. Paske m p ap eseye endekse pèsonn, m p ap lonje dwèt sou pèsonn, paske nou tout koupab. Nou koupab. Donk, wè nan minit sa, ann mande Letènèl pou di yon mo pou nou, paske li sèl ki ka di yon mo pou peyi sa. Bon bagay, bon, nou p ap kenbe w twòp, nou konnen w fatige. Donk, mèsi anpil.